Machin de hit. E se sa, jodi a, mwen menm nan, e avèk sous nou pale, bò kote fanmiy lan, yo di nou, yo vrèman enpresyone de konpòteman Maestro Brutus nan fason li te kenbe men Garry kòm nèg ki mete Zenglen kote li ye a ekonomikman jiskaske avan Garry, jiskaske jodi a la Garry pa la e Garry. Lè ou gen de maladi ou gen, e n ap pale de kidney failure, se pa yon bagay ki piti, se de bagay ki mande intensive care, sa vle di ke misye gen yon kote k rive, li t ap soufri anpil, li t ap soufri anpil, e se de bagay ki mande anpil tretman, e fòk ou genyen mind, your spirit has to be right. Fòk gen bon sipò pou kapab fè fas a jan de maladi sa yo. E m panse ke sa ka gen 2 ou 3 semèn depi mwen te wè post kote misye te mande li bezwen èd pou l kapab pouse. Li pa gen koneksyon medya. E m panse se youn nan premye platfòm randevou ki te pataje GoFundMe an. Se youn nan premye platfòm ki te fè kri sa rive sou moun yo pou ke yo te kapab kontinye kontribye nan kesyon GoFundMe an, paske li te enpòtan pou ke nou bay kout men nan fason nou kapab. Anpil moun pral di, bon, e pouki se kounye a n ap pale de sa, poukisa nou pa t janm pale de li, men m panse ke si w ap swiv, si w pa tande emisyon an toutan, w p ap janm konnen. E Garry Didier Perez, misye fin fè tout sa l gen pou l fè, misye pase de prezantasyon, tout moun konnen e kisa l fè anndan mizik la. Ok? Mwen menm, mizik ki vrèman make m, se youn nan mizik ki m panse ki misye fè avèk Ozone ki rele Anba Latè. Anba Latè, sa ki ne. E a chak fwa m tande mizik sa, mwen santi kò m fè chè de poul paske. Ban m di yon ti bagay. M konnen egzakteman kote m chita lè m ap tande mizik sa. Kisa w konprann anndan mizik sa? Ki enfliyans ki pase anndan mizik la? Anba Latè, sa ki ni. Tann, ban m yon segonn. M sonje gon flannè, lè sa m timoun, ou konprann, misye, lè sa misye gon bèl aparèy lakay li, brother. E misye mete Ozone nan mache, m poko konprann. Men se vwa a ki yon ti jan ap rale m vini, m di, a, sa se menm vwa ki chante anndan Zenglen an. Kounye a misye pral mete m chita pou l eksplike m, paske depi se bagay ki gen rapò avèk mizik menm, epòk sa yo, se bagay ki atire m, se bagay ki rale m, se bagay mwen toujou chita pou m tande. Être animateur aujourd'hui, c'est pas un hasard. Ou te gentan enfekte. Non, tout moun konnen. Pa la musique, ou te gentan enfekte pa le compas dans le sang. Tout moun konnen. Tout moun ki pre nou konnen. Sa vle di ke misye se youn nan chantè ki enfliyanse anpil jèn nan epòk la, oblije, e at least, gon ti Garry anndan w, gon jan oblije ap chante. E m panse ke jenès la li menm, Etchenmay la, nou pe di yon chantè, men se trè malere nou pe di l nan bonè. Misye pa t gentan fè sa pou l ta fè anndan mizik lan. E m panse, youn nan mizik ki Venus, m panse ki anpil moun renmen, ki se Michaella, se misye ki fè l, pa vre? Michaella, se Garry ki konpoze li. E men, anndan Zenglen, jan ou wè, gen anpil nèg ki pase tèt yo, se yo konpoze tout mizik nan Zenglen, se pa vre, Zenglen se te toujou yon travay dekip. Gen anpil mizik nan premye albòm lan tou, se ekip la ki t ap travay. Zenglen te deja vle di yon bagay, nou pa gen anyen pou n al rale, men Zenglen, non Zenglen an menm te gentan vle di sa l vle di a, se paske l te rele Zenglen ki fè jodi a se yon moun vin pote apò. Menm dènye moun ki vin nan Zenglen yo la, se paske se Zenglen, wi. Se paske Zenglen gon notoryete. Vwala, se paske Zenglen son gwo platfòm li ye. Zenglen son gwo platfòm. E ou te konn ti Michaella nan vou? Wi, bon, e dènye fwa misye jwe avèk Zenglen Venus, m pa konnen si n ka fè moun yo wè Dènye fwa, Gary on a ce droit, on a ce droit. Gary moute stage avèk Zenglen, se te nan New York City, misye t al chante Fidèl e nan Club Space avèk Zenglen, ann bay moun yo yon Gary te gen yon tremolo nan Gary te gen yon tremolo nan vwa l ki te natirèl. Ou retounen nan anfans mwen w ap retire feeling mwen. Ou wè gen de nèg ki ap chante ki jis lè pou l fè tremolo a l fè l. Men Gary se te mak fabrik li, chak chantè yo menm yo gen yo gon bagay ki pwòp a yo menm. Wè e finish misye yo toujou gon tremolo dèyè l, sa vle di ke ann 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 ba l yon ti bakòp tou piti pou zanmi yo ka. E la se yon Gary ki malad toujou. Wi, se yon Gary ki malad, ou kapab santi sa nan vwa a. Sonje bas sa? Se de bagay kòmsi ki ap fè kò w fè chè de poul. Ou wè bas sa? Didi, ou pa ka chèche Maestro Brutus pou mwen? Maestro Brutus gen de twa mo ou ta sipoze di la. Chèche Maestro Brutus pou nou. Sa, se tankou kòmsi si w ap aprann jwe mizik oubyen nenpòt sa w fè a alepòk, ou pa ka pa genyen l. Ou pa ka pa genyen l, se sa m t ap pale de enfliyans mizik etranjè a, le zouk li te genyen sou jèn sa yo, sa w ap tande la, e ou santi jèn yo, la se Premye album Zenglen an men gon mizik ki genyen m pat konnen se Maestro Brutus ki konpoze l men lè map vin gade fòma Maestro Brutus m di sa se Brutus otomatikman bay mizik la ann chache Maestro Brutus Maestro Brutus gen dwa pou di pou di kèlke mo la aswè a. Maestro Brutus kòman n ye? E nou konnen ke nou konnen ke vwa a pa fin twò bon nan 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 moman nou pran lan la, nou konnen li vrèman difisil. Maestro Brutus, nou konnen se yon moman difisil, n ap swete w kondoleyans. Nou ap pale de de Gary Didier Perès, yonn nan chantè ki make legzistans menm de Zenglen aswè a, e se nan yon moman ki trè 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 douloure, le départ de Gary Didier Perès. E kòman w ye Maestro? Bon, m anfòm. Ok, ok. M pap ba w manti, m anfòm, paske fò fò gen moun ki anfòm pou ba yo regle. Ok. Gary Didier Perès, pale nou un peu de chanteur sa a. Paske ou menm ou gen yon spesyal, ou gen yon spesyalizasyon kote chanteur a ye ou pral de, ou pral ou pral ou pral ou pral chèche l. Kòman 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 Zenglen ta pral jwenn yon chanteur tankou Gary Didier Perès? Alo? Alo? Yes. Yeah. Wi maestro, kòman Zenglen ta pral jwenn avèk Gary Didier Perès? Non men se Gary Didier Perès ki jwenn mwen. E pou m di w laverite, e mwen te konn jwe mizik la. Se yon long istwa bagay sa a. M te konn jwe mizik avèk Mè Immaculée Conception. E sinyal la li pa stab. Sinyal la li pa stab. Alo? Pa tande maestro a. Maestro atan, atan, atan maestro. Atan, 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 atan. Pwoblèm sinyal e. Jere ekran an non. Nan studio. Mete w sou wifi. N ap eseye fè kontak la ankò. Ok, n ap reeseye fè kontak la. Nou te pèdi kontak la avèk Maestro Brutus. Maestro, je m'excuse. Là, là, là où nous sommes, il y a un problème de signal grave. Nou fè des arrangements. Ok. Pale nou un peu de rankont lan. Ou te gentan di nou se pa ou menm ki t al chèche fwa sa, se jwenn E Gary Didier Perès jwenn avè w. Gary te vin jwenn mwen, se yon zanmi e depi nou piti. Paske lè papa m te peye yon kou gita ka maestro Michel Desgrottes, lè m ap aprè lekòl, m ap jwe sou balkon, epi Gary ap pase, li wè m, nou vin zanmi. Li te konn al lekòl Sent Trinite alepòk, al aprann mizik. Donk, se. Se konsa n ap konekte a Patrick Martineau, ki vin twa konpè, nou twa aprè lekòl k ap jwe mizik. E se konsa nou pral fè yon istwa an 1989, nou pral kolabore pou n sòti yon albòm, yon djaz ki pral rele Zenglen. Donk se tout yon istwa, kòm m di w, se yon liv, paske nou sòti lwen. Donk se sa, an gwo, se konsa n te rankontre. Ki moun Gary Didier Perès te ye? Bon, se te yon moun ki renmen lavi, ki renmen moun bò kote l, ki renmen viv. Se te an jeneral se moun sa ke m te konnen. E nan Zenglen, se moun k ap pote lajwa e kè kontan. Donk, se Gary, an jeneral. Èske se yon moun ki te renmen lavi, se yon moun. Anpil, anpil. Yon nèg ki renmen pran plezi li, e ki tout tan k ap envite nou nan pwogram si nou p ap jwe. Lè sa nou pa t menm rele Zenglen. Donk, e depi gen yon bagay Gary pral pase vin chèche nou, mesye gen tèl bagay ann al fè yon rilaks sa bagay konsa. Se te yon nèg konsa. Gary pwal rive yon moman aprè siksè, ok siksè Zenglen an, kòman nou te jere siksè sa? E Gary devan djaz la, e albòm eklate, mwen menm sot bay yon anekdòt de lavi pam avèk albòm sa, kòman nou te jere siksè sa? Bon, li pat jere pou anpil tan paske Gary tout swit ta pral kite sa pou l al fòme yon djaz ke tout moun konnen ki rele Ozone. Donk, e sa k fè Zenglen te vin tout swit aprè, aprè albòm Fidèl ki sòti, albòm An nou alèz ki sòti an 1989, e aprè 1 an. Maestro, Maestro, une seconde, ou konnen Albòm lan rele An nou alèz, men se Fidèl la wi tout moun rele albòm lan. Mwen menm nan tèt pa m se Fidèl albòm lan rele wi. Wi, Fidèl se mega hit e premye hit albòm lan ki eklate zenglen atravè lemond, men albòm lan se An nou alèz. An nou alèz se te langaj Gary te genyen, se li ki te parèt avèk slogan sa, An nou alèz. Paske se yon nèg alepòk sa ke m te konn tande se zouk maten midi swa, Gary te renmen amen Jean Philippe, Jean Philippe Martelly Kassav avèk lòt chantè Malavwa a, donk li tout tan vle imite yo tèlman li te menm pwononse de bagay an nou ale, an nou alèz, se te Gary ki vin a non albòm lan, e w ap wè se te yon melanj de zouk e de konpa tou, albòm sa ki rele an nou alèz la, jan Gary chante e Donk, se te sa. An jeneral, ki soti an 1989, lè Zenglen eklate, tout moun se Zenglen. Donk, Gary pa t twò rete fè anpil tan paske li te kite nou l al fè yon lòt djaz ki rele Ozone. Nou te oblije fè chemen an san li menm paske li te deside al fè djaz pa li. Donk, se sa an gwo. Genyen, talè a m t ap pale de Mak Fabrik, m t ap pale de Mak Fabrik, Gary kòm chantè, depi l chante, depi l mete bouch li nan mikwofòn nan, w ap wè se li, m t ap pale de karakteristik ki genyen, ki gen yon finish, ki gen yon tremolo l fè nan finish lè l ap chante. Kòman eksperyans lan te ye nan studio, si w kapab sonje nan lè n ap rekòde premye plak sa a? Gary avèk alepòk avèk power vocal. Power vocal, li chante fò, li gen gwo vwa. Donk alepòk li te vin fon melanj de zouk avèk konpa, jan l chante an jeneral li te inik. E fò m di w Gary pa, e pa nan Zenglen Gary fè premye statement li, Gary te chante avèk Mizik Mizik. Premye albòm Mizik Mizik sòti se Gary avan Gary vin nan Zenglen, gen anpil moun ki pa konn sa. Gary te chante avèk Mizik Mizik. Donk, Gary te inik, e sa fè l parèt nan mitan tout moun. Li vini, li gen yon gwo vwa, yon bèl vwa, epi li fè statement lan, se fasil, paske Gary bon anpil nan enpwovizasyon. Gen anpil bagay ke l jwenn se nan studio, pandan l ap chante, li fè dè enpwovizasyon ki mache, donk nou tou kenbe yo. E se te yon nèg ki te pou kont li nan jenerasyon ke l t ap chante a. Gary pwal vin malad e Gary vin bezwen èd. E tchenmay la, èt zanmi li. Kòman relasyon an te toujou ye antre Maestro Brutus e Gary nan moman difisil yo? Moman difisil yo, e gen moun, moun yo pa konnen. Se pa tout bagay ke m ka vin eksplike la sou entènèt, pale anpil kisa k ap fèt pou Gary. Gen plizyè demach ki fèt depi an 2021, 2020. Paske Gary pa kòmanse malad kounye an. Gary gen prèske 5 an, depi prèske 5 an. Depi lè l te abite Georgia, n ap goumen avèk, n ap goumen a maladi. Nou te fè yon premye GoFundMe. M pa renmen ide kote y ap di mizisyen yo pa ede. Non, sa se nou, sa se petèt nou menm nan près la pou ki ede. Paske wi, gen anpil mizisyen ki ede, gen anpil mizisyen ki te ede nan mouvman Gary a kote mwen menm avèk, bon, gen yon mesye ke, yon gran mizisyen ke m ap, yon chantè ke m ap, e, ba.